Gon pastè ki nan kèlke segond dekri lavi yon atis. Dekri lavi Shoubou. Lavi Shoubou kòmsi 50 an karyè epi k ap mande 20 dola. Shoubou fè yon videyo kote ke l montre ke l t ap mande kòb la, se pou l te bay mesye twoubadou yo ki nan èpòt lan. Se sa Shoubou di. Men mwen menm, ki son jèn atis, m nan otèl deja, kote Shoubou la, moun ap vin mande Shoubou lajan. Shoubou son moun ki fè byen tou. Shoubou ka regrese fizikman, men fò n apresye sa Shoubou fè pou nou menm mizik ayisyèn nan. E sesi, ou pa oblije konn tande konpa, ou pa oblije konn danse konpa, ou pa oblije konn al nan bal pou apresye sa. On pastè son moun ki la pou l pote pawòl de Dye, pou l bay verite. Si on pastè ou on bagay konsa fèt nan avyon, kisa w t ap fè? Ou t ap wè Shoubou fè on bagay konsa, ou t ap rele l apa. Ou t ap di gad ki kote n pran la, gad men mond lan fini. Ou t ap rele Shoubou apa, ou t ap ba l nimewo. Paske l gen pwoblèm. Bondye voye w sou tè a se pou ede moun. Ou t ap ede l. Men ou pa t ap pran l pou vin dekri bagay la jan w wè l lan, petèt ou pa t gen ase de detay pou vin dekri l nan yon asanble. Yon asanble ki gen yon ekip moun an feblès ki vin tande tout sa w di se verite. Yon asanble, pandan ke w di Shoubou pase 50 an avèk des moments glorieux tout sa, epi l fini. Jodi an sa se moman de glwa pa w yo. Paske w gen asanble tout sa w di, moun di amèn, moun bat bravo. Sa se moman de glwa pa w yo. Ou poko konn kijan lavi ap fini. Ou poko konn kisa lavi ap kite pou ou. Nou rive nan yon moman, lè yon Ayisyen fè yon bagay, yon lòt sipoze kouvri pou li. Paske nou twò mal devan zye moun. Nou twò lèd devan zye moun. E kòman se fètil pou pran yon istwa konsa, pou al itilize l nan yon asanble kote moun, kote moun vin tande an feblès, vin tande, epi w ap itilize yon istwa ki pase. Ke w yon frè, yon konfrè. Ou pa t oblije pastè menm jan avè w pou w rele l konfrè. Epi pou vin itilize l. Paske l bon pou ou. 20 dola. Men gen anpil 20 dola k bay jou sa nan rakòlèt la. 20 dola. Gen anpil 20 dola k bay jou sa nan lakòlèt la. E si Shoubou ta parèt li ta mande yon moun 20 dola, fò moun sa ta santi kèt. M gen 20 dola m bay Shoubou, se kèlke choz. Men Shoubou di se kèt li t ap fè nan first class la nan avyon an pou l bay nèg yo. Nèg twoubadou yo devan an. Moun ki konn rantre an Ayiti yo, nou konn nèg twoubadou yo. Lè w fè sa, ou dekri 50 an de karyè on nèg konsa, ou fè l parèt lèd pou Lèzantiy, Lagiyàn, Gwadloup, Matinik, Lewòp, Kanada ap gade, ap tande, paske se yon pwòp frè ayisyen parèy li. Men tandiske nou menm, nou tout nou gen sekrè. Nou tout anba kapèt nou an, nou tout chaje fatra. Nou tout chaje fatra. E kòman fè lè n ap preche nou oblije pran de bagay negatif sou yon moun ki pase pou n vin mennen l, pou n kaptive moun ki an feblès nan asanble? M te ka yon pastè. Paske avèk yon bon ton, ou ka fè nenpòt manti pase pou verite. Sa vle di ke, si m se yon pastè k chwazi pou m di verite, m ka rilaks, m kapte yon asanble. Se si fasil. Depi lè m fin gad videyo a mwen menm, m pa viv, m pa byen. Men kay Shoubou, New York. Bèl kay li, bèl machin li. E si ou se yon pastè ki te respekte moun, chak lè avan w preche, lè w pral preche, ou pral fè yon prezantasyon. Avan w fè yon prezantasyon, ou fè rechèch. Lè w fè rechèch, w al pale, paske w pa vle sa w di yo retounen kont ou. Depi w pral fè yon prezantasyon, fò w fè rechèch. Si w te fè rechèch sou misye, ou t ap aprann ke mwa pase a madanm ni mouri. Ou pa t ap di sa jodi a. Ou pa t ap di sa jodi a. Ou gen bagay pou w ki kache. Nou pa janm preche sou yo. Nou tout, nou tout gen bagay pa nou. Nou tout gen afè pa nou. Men nou pran sa k ap rive sou Gon moun ki te konn fè, ki te konn bay parabòl pase Jezi Kris. Li fè tout jan pou l di l wi. Si, pastè, ou te monte anlè a, ou te di ou wè yon mizisyen nan yon djaz, men sa k rive, at least m ta konprann. Men ou lonmen non. Ou lonmen non moun nan. Ou lonmen non mizisyen an. E ou gen, ou gen, ou gen mwayen. Je n'oserais dire odas, ou lonmen non lòt djaz. Sa vle di reveye n. Sa vle di ke w ap pale de destine n. Ki moun ki ba w dwa pou pale de destine yon moun, yon èt imen parèy ou? M pa ba w dwa. Ou lonmen non Zenglen, ou lonmen non Nu Look. Se paske ou pa konn lòt djaz ki fè w pa pale de yo. Ki moun ki ba w dwa pale de desten yon moun? Ki moun ki bay moun dwa pale de desten w? Sa vle di ke Pou yon moun sove, fò w vin yon pastè. Yon mizisyen p ap sove. Paske tout mizisyen pral fini mal. E sesi, lè w ap pale de desten m konsa, sa vle di fò m ta vin yon pastè. Men anpil pastè de non chevwone ke m konn tande ap pale, k ap fè, y ap fè lòbi pou yo sou entènèt, aprè de twa jou m tande ke nan nouvèl yo soti ke yo jwenn yo sou yon vant timoun. Pa gen nou youn ki sen. Ou pa sipoze kanpe nan yon asanble pou ap jije yon moun. You have no right. Bib la pa ba w dwa. Bib la pa ba w dwa. Nou pran pòz nou lekòl ak Bondye. Nou pran pòz se nou k pi pre Bondye. Nou pran pòz se nou k pou bay nouvèl la. Nou pran pòz se nou k pou montre moun tout bagay. What about your story? What about your secret? So depi ti nèg gen yon milyon dola labank nou enkontwolab. So tout atis ap mal viv. Si w te di l jeneralman m pa t ap reponn. Men w pale w lonmen non mizisyen an. Ou lonmen non djaz. Sa vle di m ladann tout atis ladann. Legliz se kote tout moun asanble. Rasanble, ekskize m, pou nou priye ansanm. Men se pa legliz k ap sove w, se kè w k ap sove w, se aksyon w k ap sove w. Ou panse m pa ka preche devan moun? M pa ka kapte moun? Of course, m kapab tou wi. E avan w al fè prèch ou, fè rechèch, get your facts. Shoubou.